di mesye bonjou, m ap di nou byenvini nan kapsil. Alò, kapsil se yon ribrik, jan w konnen l deja, ki pèmèt nou an kèk minit fè w konprann yon evènman kèlkonk. Jodi a n ap retounen sou ka prezidan Sena a, Joseph Lambert, pami moun yo akize oubyen ke yo mete sanksyon sou yo. N ap kòmanse pa di w ke kriz la se lè vye mond lan ap mouri e ke nouvo mond lan ap pran tan pou l parèt. E nan moman sa a gen yon klè obski, gen yon ti fènwa. Enben nan fènwa sa a, tout kalite mons parèt. Se Antonio Gramsci ki di koze sa a. Alò, ansyen mond lan pou nou se diktati Duvalier a ki ale an 86, e nouvo mond lan ki gen pou rive a, nouvo espas la poko janm kapab parèt, l ap pran tan pou l parèt. E antre de peryòd sa yo, de 86 a jodi a, tout kalite mons parèt. Se efektivman konsekans brigandaj, konsekans piyaj, konsekans rakèt, konsekans konfyolo ak machann dwòg, konsekans kreyasyon gang, konsekans foure men nan kès Leta ke n ap peye jodi a la nan peyi Dayiti. N ap peye 35 an brigandaj, 30 an brigandaj ki fèt depi 86 a jodi a. Kote tout moun yo pase yo fè tout kalite dezòd, yo repliye al chita lakay yo san pwoblèm, san kè sote, san tèt chaje, san yo pa gen anyen pou yo reponn devan okenn moun. Akizasyon anbasad amerikèn avèk anbasad Kanada fè yon dekonsè lè yo pibliye dokiman ki sanksyone Youri Latortue, ansyen senatè, avèk Joseph Lambert, ki prezidan Sena a. Selon 2 peyi sa yo, entre autres, gen lòt peyi ankò la ladan l, mesye sa yo ta enplike nan des actes de corruption et de graves violations de dwa moun an Ayiti e nan kesyon dil dwòg. Se yon bagay ki ekstrèmman grav. Alò, lè ou se yon senp obsèvatè oubyen yon senp sitwayen, sitwayèn ki tande sa de prezidan Sena peyi w, sa pa ka pa entèpele w. Sa pa ka pa di w, mande tèt ou sa k ap pase la. Kouman bagay sa a fè rive la? Se vre, sou lis la gen anpil lòt non moun ke nou pa bezwen ap site, e pami yo menm gen 4 minis, 4 moun k ap sèvi gouvènman ki la a. Pami yo menm gen Bertho Dorcé ke yo retire viza l, ki se minis jistis, genyen Ricard Pierre ki nan plan, gen yon lòt ankò Charles Robredy nan agrikilti, bon, san dout gen anpil lòt ki pral vini ankò, piske chaje dafè anbasad amerikèn nan, n ap pale de donk mesye Eric Stromayer, misye di se yon lis ki poko fini, gen moun k ap vin sou li toujou. Alò, anplis de moun sa yo, fòk nou di w, fòk y ap gen pou mete òm dafè sou li tou, fanm avèk gason ki se pwopriyetè medya, ki se jounalis, eksetera. Tout moun ki te nan brigandaj la, au cours de ces 30 dernières années, tout moun ki rich nan brigandaj la, tout moun ki vin milyonè nan brigandaj la, tout moun sa yo gen pou yo ta reponn de zak yo, de patisipasyon yo, de soutyen yo bay. Paske moun ki politisyen yo pa rive politisyen nan tèt peyi a konsa. Gen de jounalis ki toujou mache avè yo, toujou kore yo, toujou pèmèt yo rive, pou yo menm tou yo ka fè bè yo. Se pa nan sousi pou peyi a gon amelyorasyon, non, se nan sousi pou pòch yo, pou richès yo vin pi gwo o detriman de mas pèp ayisyen an. Alò, fòk nou di w 2 mesye ki akize yo, Joseph Lambert avèk Youri Latortue, enben, yo anonse de demach jidisyè ke yo kòmanse fè pa devan jiridiksyon konpetan kont 2 peyi sa yo. Alò, Youri patikilyèman fè konnen ke akizasyon sa yo se manèv politik. E natirèlman, pou klarifye fè yo, enben, li pwomèt ke li pral angaje de pouswit jidisyè kont Kanada avèk Etazini. E Lambert de kote pa l pou fè moun kwè ke l prèt a fè nenpòt kisa pou gen jistis ki rive fèt, misye di l pare pou vann tou sa l genyen li menm pou l kapab rive jwenn jistis, pou kapab rapousuiv Etazini. E san konte moun yo bloke viza ni madanm Lambert ni Lambert, epi yo bloke plizyè kont an bank yo te genyen ak lajan ke yo te voye sere nan peyi etranje sou dosye sa a. Alò, se yon dosye ki vrèman kenbe nou, byen ke nou te pwomèt ke nou kapab pa tounen sou li ankò, men sa twò enpòtan pou nou ta kite l pase, paske nou gen yon tandans ann Ayiti, fè kase fè kouvri sa de manyè volontè ou non, yon mizik pa janm gen plis ke 2 semèn pou l bagay, aprè sa l ap pase, moun ap bliye l. Men nan ka sa a, nou panse fò moun ta fè yon ti efò pou nou pa bliye sa. Paske sa ekstrèmman enpòtan, n ap pale la de prezidan Sena ayisyen an. Sa te rive ke yo te vin arete ann Ayiti yon ansyen prezidan Sena deja, yon pati politik pou afè dwòg ki te vin pase anpil tan nan prizon pa bò isit. Donk sa entèpele nou paske se Leta ki an je la. E sa k rive a se yon bagay, se yon agresyon kont Leta li ye atravè mesye sa a. Donk se pou sa nou menm nou apiye sou li anpil paske se vre yo kòmanse pale de depòtasyon de madanm oubyen fanm chèf gang ak pitit yo de peyi pa bò isit voye ann Ayiti, men nou panse fò yo ta elaji l. Fò yo ta kòmanse voye madanm avèk pitit politisyen retounen ann Ayiti tou. Paske politisyen yo patisipe menm jan, e patikilyèman moun sa yo ki te dirije peyi a a yon moman la dire, ki te rantre nan peyi a san fè anyen, san gen anyen nan pòch yo nan tèt pouvwa, epi ki sòti rich, milyonè. Donk fòk ta genyen de kote yo kapab vin reponn kesyon pou montre pa A plis B ki bò yo jwenn richès sa a, tout richès sa a an si pe de tan. E reponn de tout krim yo akize yo, ikonpri relasyon yo avèk milye dwòg. Paske, kèlkepa, pa gen yon diferans ant gang ame yo avèk politisyen yo ki pote kostim. Sèl diferans ki genyen, se ke gen ti mesye sa yo ki vin kanpe devan kamera, montre yo gen zam, epi lòt mesye yo ki pi malen, pa montre si yo gen zam. E natirèlman, gen oligak yo dèyè politisyen yo ki an twazyèm. Oligak yo, se mesye sa yo ki se de òm dafè, ki di yo se de òm dafè, men ki, si w vle, afè a, se avèk Leta y ap fè l, se avèk kès Leta y ap fè l. Djòb pa yo, se chwazi politisyen, soutni politisyen pou al nan pouvwa, lè misye fin nan pouvwa, pou yo menm yo pase dèyè vin pran tout gwo kontra, epi pou kontinye apovri peyi Dayiti. Toudabò, fò nou di mèsi a peyi sa yo ki mete lis sa a deyò, ki denonse mesye sa yo, e natirèlman, ki te toujou fè tèt yo yon plezi ra pou detwi peyi Dayiti pandan 30 dènyè ane sa yo. Piblikasyon lis sa a, pou nou menm, se yon pa enpòtan nan bòn direksyon li ye. E li ta bon ke lis la ta vin yon ti kras pi egzostiv. Gen plis moun ki merite sou li, ki parèt sou li. Paske lè ou touche yon pòtè de valiz, yon politisyen e ke ou pa rive sou li, gen yon ti pwoblèm. Lè ou touche yon òm de men, yon politisyen, ou pa rive sou politisyen an, gen yon ti pwoblèm. Donk, fòk lis la vin gen plis moun posib ke l ta dwe genyen yo. E nou kwè, nan sans sa a, mesye chaje dafè a di ke se yon lis ki gen pou gen plis moun sou li e ke y ap fè sa an tan voulu. Natirèlman, an twazyèm moman, fòk yo ta ede nou pase minòt nan ponyèt mesye sa yo. Joseph Lambert avèk Youri Latortue dwe defann tèt yo. E vit. Se sa nou vin mande yo. Fò yo pran inisyativ pou defann tèt yo e vit. Se pa di yo pral fè l, yo pa fè l, ba al arete l mouri non. Non. Sa a p ap mouri. Sa a p ap mouri. Pèp ayisyen an pral kontinye mande yo kont tout tan ke yo poko fè l. Sa pa dwe rete lèt mòt, kòm se souvan le ka an Ayiti. Fòk gen de eksplikasyon ki bay a pèp ayisyen an. Paske lè yon moun senatè, malgre difikilte finansyè peyi Dayiti, peyi a bay moun sa a tout sa l bezwen, tout sa k posib e imajinab pou l viv byen, pou l jis fè devwa l, pou l jis fè djòb yo ba l fè a, kontwolè leta, travay, fè de pwopozisyon, travay pou peyi Dayiti avanse. Lè yon nonm eli senatè oubyen depite, yo pa ba w eleksyon pou w al sèvi peyi etranje. Paske n ap gade la, Joseph Lambert ki di a bouch pa l ke l pase 25 an ap sèvi yon peyi etranje. L ap kolabore avèk yon peyi etranje pandan 25 an. Men yo pa ba w yon vòt pou al fè sa. Se pa yon bagay pou yon moun menm ta panse non, ke yon senatè ap sèvi yon lòt pisans non. Se yon bagay grav li ye. Donk, antanke kolabo, kòm se li ki di l a bouch li, se yon kolaboratè, enben, misye gen de esplikasyon li menm tou pou l bay a pèp ayisyen an. Paske revelasyon Lambert sou magouy avèk René Préval pou ekate yon kandida eli sou enjonksyon de reprezantan etranje ann Ayiti, se yon bagay tout osi grav li ye, men n ap retounen sou li. An nou di pa egzanp, mesye sa yo ki gen non yo sou lis sa a, mesye dam sa yo, gen fanm ladann tou, ki gen non yo sou lis sa a, ki kòmanse pèdi viza, ki kapab pi devan arete. Si sa ta fèt, se yon gwo kout men entènasyonal la t ap bay Ayiti. Se yon gwo kout men l t ap bay pèp ayisyen an, paske moun sa yo, se pa de moun Leta ayisyen ka rele nan tribinal. Se yo ki te met jij yo. Sa yo fè lè yo pase nan pouvwa, yo ranfòse pouvwa yo, yo ranmase kòb nan kès Leta, nan konfyolo a machann dwòg, yo vin miltimilyonè, yo gen yon gwo gwo vila ann Ayiti, oubyen kote y ap genyen l lan, ki gen gwo sekirite, gwo zam. Epi, si yon ti jij ta pèdi wòl li, ta rele yo lajistis pou reponn kesyon, yo mete moun devan pakè a. Epi, imedyatman, jij sa a pran lapèrèz, epi afè a fini. Se konsa yo kenbe peyi a. Se de òlalwa. Se de moun ki odesi de lalwa yo ye. Donk, Leta ayisyen p ap ka rele moun sa yo. Si yon Leta etranje, yon pisans etranjè ta rele yo, ta fè yo reponn kesyon, ta mete yo nan prizon, se yon gwo sèvis li t ap rann Ayiti. Annatandan ke nou ta ranfòse lajistis la, remete l sou pye pou l kapab fè fas a jan de moun ki gen anpil pouvwa sa yo, lè yo rive devan l. Donk, an nou di pa egzanp, pou n tounen sou revelasyon Lambert la, se yon ka ekstrèmman grav lè l te pale de jan yo ekate yon kandida ki eli pou mete yon lòt pou al nan dezyèm tou. Men, sa plis deklarasyon kolaborasyon li te fè a, se de bagay ki ekstrèmman grav. Paske kolaborasyon avèk yon pisans etranjè, alò ke misye senatè, se yon krim ki pasib de yon pèn lou wi, yon gwo pèn wi. Paske kisa atik 21 an di nan konstitisyon ayisyèn nan? Atik 21, krim ot trayizon se lè ou pran zam ak yon lòt lame kont repiblik la. Se lè ou sèvi yon nasyon etranjè kont repiblik la. Nan fèt pa tout fonksyonè ki mete men sou byen Leta ke yo te ba l jere, oubyen moun ki vyole konstitisyon an alò ke l te la pou fè respekte l. Nan sa n sot li a la, Lambert koupab nan 2 wi, omwen. M pa menm al sou afè lajan, ann rete sou konstitisyon an ke misye vyole lè li avili rezilta eleksyon an avèk sèvi yon nasyon etranjè a. Se yon bagay ekstrèmman grav. E anplis, se li ki di l a bouch li. E natirèlman, nan atik 21 an, konstitisyon an di, krim ot trayizon an, enben, li pini de la pèn travo fòse a pèpetite, san komitasyon de pèn. Ou p ap ka redui l, ou p ap ka fè anyen avè l. Depi w kondane, se al fè tan w jiskaske w mouri ou nan travay fòse. Li pa t ap move ke nan peyi Dayiti, jenn gason, jenn fi k ap leve yo, timoun ki pral lekòl yo, ap gade gen de ansyen senatè ki nan travo fòse, k ap kase wòch, k ap bale, k ap pentire twotwa, k ap ranmase fatra. Paske nan peyi nou pral rekonstwi a, fòk genyen bra k pou vin fè sa. Men fòk gen bra sitou de moun ki te kraze peyi a, ki te mete peyi a nan sans sa a. Pa t ap move ke nou gen de ansyen prezidan, de ansyen depite, de ansyen minis, de ansyen premye minis ki te kraze peyi sa a, ki reponn, ki tonbe sou le kou de la lwa, k al nan prizon epi ki ap vin fè djòb sa yo. Sa t ap alafwa ede peyi a konstwi, paske n ap bezwen ponyèt pou rekonstwi sa k kraze yo, epi an menm tan tou, tou trase yon egzanp pou moun ki gen nan tèt yo pou y al fè koripsyon, pou moun ki gen nan tèt yo, yo kapab vann peyi, pou moun ki gen nan tèt yo, yo kapab al monte gang, al mete zam nan men jenn gason, jenn fi, pou moun ki gen nan tèt yo, yo pral itilize mas pèp la met devan pou al mouri pou yo pran pouvwa, Nou konnen byen, sa p ap pase konsa. Se pa lè yo mouri yo pral nan lanfè, non, non, nou p ap nan lanfè avè yo. Lanfè pa yo a, y ap pran l nan peyi Dayiti, anndan yon prizon. Jan sa fèt. Paske a chak fwa nou toujou raple sa, moun konn pa anvi byen tande l, nou toujou di peyi Dayiti pa gen pwoblèm koripsyon. Nou pa gen pwoblèm koripsyon anndan peyi a. Nou gen pwoblèm enpinite. Se inikman paske moun ki te pase anvan yo pa gen anyen ki rive yo, ki fè tout lòt moun k ap vini panse yo ka fè sa yo vle anndan peyi a. Si n vle trase yon egzanp, m panse la a genyen yon kote, paske fòk nou mande senatè Lambert, prezidan chanm nan, kisa l fè avèk vòt nou te ba li a. Fòk nou mande misye, kòm li di l a bouch li, èske l nòmal pou l senatè nan yon peyi pou l ap sèvi yon lòt peyi? Oubyen èske l nòmal pou l vyole konstitisyon an lè l vle pou fè zanmi l plezi, Preval, pou yo kapab pa bloke lajan madan Preval ki nan peyi etranje, pou yo ka pa depòte pitit madan Preval ki nan inivèsite peyi etranje? Sa di fòk enterè pèsonèl yo sispann pase anvan enterè kolektif yo. N ap raple ke se sèlman konsa, wi, n ap kapab rekòmanse konstwi yon nasyon. Paske jan n di l deja, Leta, pa egzanp, depi kontra sosyal Jacques Rousseau a, men byen avan Rousseau, ann di Hobbes, enben, Leta, sitwayen yo aksepte bay Leta delegasyon pou l defann yo. Se paske Leta di l ap defann yo. Men sitwayen an gen dwa ba tèt li jistis. Men kòm Leta ba l garanti, lè l an difikilte l ap defann li, enben sitwayen an, sitwayèn nan remèt tout sa l gen kòm pouvwa defann tèt li bay Leta. Men jou Leta a pa ka fè sa ankò, a nenpòt ki moman sitwayen an gen dwa reprann prerogativ sa yo pou defann tèt li, pou ba tèt li jistis wi. Paske si gen de moun anndan yon peyi ki odsi de la lwa, si gen de moun anndan yon peyi ki òr la lwa, mwen m pa fè diferans ant yon òr la lwa ke one e yon odsi de la lwa. Yon gwo otorite ke yo pa ka rele lajistis, se yon moun ki odsi de lwa. Yon gang ki avèk zam nan men l, se yon òr la lwa, pou mwen se menm bagay. Se de moun Leta pa gen okenn pouvwa sou yo. Lè Leta pa gen pouvwa sou yon moun, donk lè sa a moun sa a se yon moun ki danjere pou sosyete a. Li ka fè sa l vle, lè l vle. Pa gen pèsonn ki ka rele l pou mande l kesyon okenn kote. Donk, kout men sa a Kanada avèk Etazini ba nou an, men fò pèp ayisyen an pare l pou l fè rès la. Wi, nou pa ka mande yon peyi etranje pou l fè tout bagay pou nou. Li pa ka fè manje a, l mete l devan nou, epi pou nou ouvè bouch nou, n ap tann li met kiyè nan bouch nou. Non, fò n pran kiyè a tou. Fò nou al mande diferan moun sa yo ki sou lis la, kisa yo te fè avèk vòt nou an, si n te vote pou yo. Comment se fait-il ke peyi a gen tout pwoblèm sa e ke yo gen tout kòb sa nan peyi etranje? Ki bò yo jwenn kòb sa? Paske gen yon bagay ki senp, wi. Yon moun ka toujou ap defann yon politisyen, e di bon, misye pa vòlè oubyen misye se vòlè, se lòt ki vòlè. Li senp, wi, pou gade kiyès ki vòlè. Jis gade kisa moun nan te posede avan l te prezidan. Gade sa l vin genyen aprè l te prezidan. Li senp. Tankou lè w mete yon moun nan yon djòb, pa egzanp, jis gade sa l te gen avan, se pou sa yo mande yo fè deklarasyon patrimwàn, avan e alasòti. Anpil nan yo pa fè l, pa gen pwoblèm. Men, se pa paske w pa fè l ki fè n pa konn sa w te gen avan. Si w pa t gen yon kay anvan, nou konnen. Si w pa t genyen x, y bagay anvan, nou konnen. Donk, kounye a, lè w vin aprè nou wè sa w genyen yo, li fasil pou n fè diferans la. Donk, nou kwè ke se konsa pou nou fè l si nou vle rekòmanse konstwi yon peyi, si nou vle lentènasyonal rekòmanse pran nou oserye, rekòmanse respekte nou. Paske jan nou ye a la, yo pa ka respekte nou. Lè w gen yon senatè ki te ap sèvi yon peyi etranje, ou gen yon senatè ki aksepte retire yon moun nan eleksyon pou mete yon lòt, paske yo mande l sa, li kouri fè l pou yo pa bloke viza l. A di viza misye pi enpòtan ke peyi a. Ou panse yon senatè konsa, yon prezidan konsa, de responsab konsa, ou panse etranje a ap pran yo oserye? Ou panse yo ap respekte yo kòm moun, kòm otorite, kòm senatè oubyen kòm nenpòt kisa? Non! E lè yo pa pran misye oserye, se peyi Dayiti yo pa pran oserye. Ou menm kòm sitwayen w ap goumen, kòm sitwayèn w ap goumen, w ap fè gwo efò pou moun respekte w, men dirijan w pa gen okenn respè. Donk, lè dirijan w pa gen respè, ou pa gen respè non plis. Mwen espere nou te renmen ribrik sa a e ke n ap pare pou vin swiv pwochen an. Si se le ka, enben, klike pou abòne epi rete alekout pou genyen enfòmasyon sou kilè pwochen an ap parèt. Tchaw, babay!